Lè destine w plase nan men Bondye. M pa vle preche twò long. Mete yon tab la pou mwen. Mete yon tab la pou mwen. Soyez intelligent. Pa gen tab? Pran valiz sa pou mwen. M pral moutre w lè destine w plase nan men Bondye. Pwoche nou bagay mete la pou mwen. Destine w. Ah, m ta vou serye legliz. De ouvè pou mwen. M ta vou konprann yon bagay. Gen yon demwazèl, èske w avè m? W avè m? Ban m esplike w kote nou prale anvan. Paske m dwe anrejistre mesaj sa voye l bay lòt moun. Gen moun ki gon tete koupe, gen moun ki gon pye koupe, yo dekouraje. Mesaj sa sèlman ka ba yo espwa. Gen yon demwazèl, tande m wi. Gen yon demwazèl ki t ap viv Sendomeng. Li te kwaze avè yon mesye. Mesye a rive nan wout. Li dwe lavadòl, li dwe lebèl, men mesye a ale. Demwazèl la santi l pa konn sa pou l fè, vle fou. Li kite Sendomeng, l al fè wout li Ayiti. Lè l rive Ayiti, manman an tonbe kriye. Pa distrè, pa distrè. Lè l rive Ayiti, manman an di, pitit mwen, sa w fè la? Nan tout pitit mwen yo, Sèl ou menm ki rive Sendomeng. Ou kite imilyasyon, desepsyon, difikilte lavi fè w retounen. E pa menm imigrasyon k voye w ale. Olye w tounen Ayiti, ou pa ta pito al leve mòtye. Olye w retounen Ayiti, pa ta pito al mande yon travay an Chin. Olye w retounen Ayiti, jan Ayiti pa bon la, pa pito t al mande travay kay madanm. Manman di pitit mwen vini m pale w. M ap voye w nan mache a, ou pral achte pou mwen yon pil ze. Mwen pa siyen. Ah, moun k ap fè videyo fè l byen. Ou pral achte pou mwen 2 grenn ze. Men 2 grenn ze a. Moun k ap fè videyo fè l byen. Men 2 grenn ze a. Maestro vini m pale w. Ou pral achte pou mwen 2 grenn kawòt vin kanpe la. M pa konn preche long legliz. Fò swiv. E pa blag m ap bay non. Fò chèche konprann sa m pral fè a. W ap achte pou mwen 2 grenn ze. W ap achte pou mwen 2 grenn kawòt. Ou pral nan mache a. W ap achte yon ti poud kafe. W ap mete l vin kanpe la jenès. Fò konprann sa k ap fèt la. Kanpe bò manman. Lè demwazèl la kite Sendomeng, li retounen Ayiti, manman tonbe kriye, li di pitit mwen pa t dwe tounen. Ou te ka bat dlo pou fè bè. Se pou te chèche lago Chili olye w tounen Ayiti. Se pou te chèche lago Brezil olye w tounen Ayiti. Paske Ayiti pi mal. Se pike ou pike pi devan. Mwen menm pou retire m nan mizè Ayiti a. Vini m voye w al achte 2 grenn ze, 2 grenn kawòt, yon ti poud kafe. Manman an di pran yon dlo. Men dlo a. Dlo Senbolize kisa son entèlijan? Lavi. Gen moun dlo lavi a jwenn, li bouyi l, li maltrete l, frè Bedjo. Pwoblèm paspò, pwoblèm ak de nesans, ou gon vant fè mal k ap fin avè w, ou gon kriz, gon sè w nan fanmi w ki vle touye w. Gon frè w nan fanmi w ki vle touye w. Sa se dlo lavi a. Manman an di pitit mwen. Alelouya. Pran grenn kawòt la. Bouyi yon grenn ladan l. Kenbe l. Non. Kenbe sa. Bouyi youn. Li bouyi kawòt la. Nan dlo a. Dlo a bouyi. Manman di, pran grenn ki pa bouyi a, peze l. Pitit la di manman, m peze kawòt la, apa l di, apa tout sa m fè pou m kraze l, li pa ka kraze. A, legliz fò konprann wi. M pa menm pale kote m, m pa menm pale kote m pa jwenn moun ka konprann mwen. Li peze l. Kawòt la pa vle kraze, kawòt la di. Manman di sa k poko bouyi a, lage l atè. Manman di pran sa k bouyi sou fou a. Peze l. Sa bouyi nan dlo a. Pitit la di, O, manman, apa m bouyi, pa m peze sa k bouyi a l mou, tandike sa k pa t bouyi a, pa t ka kraze. Manman an di, Pale m sa, ou kòmanse vini. Gen moun, lè dlo lavi a jwenn, Li te jwenn li san pitit. Mesye a fin lage yon pitit nan bra w, ou tou dekouraje a lavi w. Ou santi w pa itil tèt ou anyen, ou vle touye tèt ou, ou vle bwè pwazon pou yon moto, ou vle bwè pwazon pou mesye a k mouri, pou madanm nan k mouri, ou vle bwè pwazon pou tripotay yo bay sou ou. Hey! Reveye w madanm! Pa kite dlo lavi a bouyi w. Manman di poze so w la. Lè dlo lavi a jwenn ak kawòt la l bouyi l, li vin fè l mouri. Manman di pitit mwen, pran yon grenn ze. Bouyi. Grenn ze sa bouyi. Li bouyi. Li bouyi. Manman di pran grenn ou bouyi a, lage l atè. Pitit la di manman, jan m konnen ze frajil, apa m lage l atè, li pa kraze, sa k pase la? Manman di, dlo lavi a jwenn avèk grenn ze a. Li te mou. Kon l bouyi l, li vin fè l di. Gen timoun. Ha, gen moun ki la. Mwen renmen legliz ki la. Gen moun. Gen moun. Imigrasyon pran l voye sou fwontyè l tou dekouraje li bay vag. Men gen moun imigrasyon lage sou fwontyè pou 1. Li di an verite m pap bay vag m ap tounen sou pye m. Kote moun k ap frape men yo a mesye? Pa kite move lavi fè w fini. Epi grenn ki poko bouyi a, m ap lage l atè pou m pa sal atè a. Lè l poko bouyi l frajil. Nenpòt ti lage w lage, li kraze. Sa vle di gen de imaj la w bezwen konprann. Dlo lavi a. Lè l jwenn ak kawòt la, kisa l fè kawòt la? Li fè l mou. Dlo lavi a, lè l jwenn avèk ze a, kisa l fè l? Li fè l di. Sa vle di dlo lavi a, se li menm k ap aji la. Desepsyon yo, yo fè w dekouraje, imilyasyon, pale moun mal, yo fè w dekouraje, yo fè, gen moun pale mal, yo pale mal legliz la, li bay vag, li pa vin ankò. Hey, hey, reveye, rele Jezi! Ou pa dwe kite pale mal fè w pa vin legliz. Ou pa dwe kite sè entèl fè w pa vin legliz. Ou pa kite frè entèl fè w pa vin legliz. Nenpòt jan sa ye fò w rete la. Manman di pitit fi m pa kriye vini m ba nou pran ti bout kafe. Èske dlo gen koulè? Èske dlo gen koulè? Manman di pitit mwen vini m pale w. Men, piske dlo pa gen koulè, ou pral wè. Èske se dlo a k ap chanje poud kafe a oubyen èske se poud kafe a? Kenbe sa pou mwen. Swiv avè m, swiv avè m, swiv avè m. Èske dlo a gen koulè? Èske dlo a gen koulè? Gade kisa poud kafe a. Kisa k chanje lòt? Poud kafe a chanje dlo a. Kisa dlo a te fè ze a? Kisa dlo a te fè kawòt la? Ban m di w yon bagay zanmi m k ap tande m de prè ou de lwen, sou YouTube, sou Facebook, kèlkeswa kote w ap tande m. Gen de moun k ap viv, sikonstans lavi konn chanje w. Gen de moun k ap viv, desepsyon konn chanje w. Gen de moun k ap viv, yon grenn manm nan fanmi w ki leve kont ou pou touye w, ou konn vle bay vag. Ban m di w yon bagay, lè eprèv yo parèt, se ou menm ki pou chanje yo. Lè desepsyon parèt, frape men w nan kay la non madanm. Se ou menm ki pou chanje yo. Lè lavi a di, se ou ki pou chanje l. Lè w pa jwenn kay pou abite, se ou menm ki pou chanje l. Pa kite dlo lavi a chanje w, men se ou menm ki pou chanje l. Pa kite imilyasyon yo chanje w, men se ou menm ki pou chanje yo. Nan nenpòt sikonstans, pa kriye. Nan nenpòt desepsyon, se pou w konnen ke destine w pa nan men manman, destine w pa nan men papa, destine w pa nan men frè, destine w pa nan men sè, destine w pa nan men frè w, men destine w se nan men Bondye li ye. Nenpòt jan sa ye, se pou w rete kay Bondye. Nenpòt jan sa ye, se pou w rete kay Bondye. Gade moun ki di bò kote w la, di, jou a rive pou delivre. Jou a rive pou delivre. Jou a rive pou Bondye pase avè w. M pral tèmine, paske ou konnen m pa ka kenbe twòp. Lè pa m nan prèske. M ap ba w yon istwa k rive m dimanch pase anwo. M t al preche nan yon legliz. M pa sonje non pastè a. Yon kesyon de pastè Makenòl, San Cristobal, pastè Makenòl konsa. Konsa l rele? Pastè Makenòl, nou konnen l? San Cristobal. M t al preche la. Men, depi avan m al preche, tande wi, m gen yon moun, tande, tande esplikasyon m ap ba w a. M gen yon moun m genyen pou li 3000 goud. gen 3000 goud pou li a. M pa konn sa pou m fè. A, m santi m dekouraje, m pa santi m pral legliz. Kòman w konprann ou pral legliz, ou t ap janm met nan tèt ou pral jwenn kòb? Epi, m santi m dekouraje, m mòlòlò, dat kay rive, m pa konn sa pou m fè. Epi m kouche, epi yo voye m machin klèb. Epi, avèk fòs, m pran kouraj m ale. Epi, lò m fin preche, m fin dirije. Epi apèn m prale, m ap monte machin nan pou m ale, yon sèvitè ki rele m pandan m ap kite legliz la. Yon sèvitè. E pa pastè, se pa dyak, se pa sekretè. Li di, Pastè, sa fè lontan m ap tande temwanyaj ou sou YouTube. M te konn tande w k ap dirije nan Shalom avèk pastè Muscadin, pastè Fefe. Li di, Jodi a w beni m, m ap beni w. Kote l ban m ti bagay la, m pa ouvri l. Lè m rive lakay mwen, m ouvri l. M te dwe kay 3000 goud, lè m ouvri ti papye a, lè m gade 3000 goud. Men sa Bondye ka fè. Hey! M ta renmen konprann, sa m dwe a, se li menm menm Bondye voye. Kantite l te ye a, se li menm menm Bondye voye. Destine w se nan men Bondye li ye, fè Bondye konfyans, ke Bondye beni w.